M ap salye tout moun, kòman nou ye? Remèd natirèl nan kay lan la. Jodi an la, mwen vin eksplike nou si ke nou ta gen yon timoun, cheve li un peu rèd, nou konprann? Tankou cheve ti pitit mwen an, cheve l te grenn, tankou pa m, jan pa m yo te ye lontan. Epi, mwen toujou fè trètman pou li. Kounya la, cheve a la li trè souple. Chak mwa, mwen fè trètman nan cheve tou lè de. Nou konnen m gen de pitit fi, m fè trètman nan cheve yo chak mwa, epi apre sa, m toujou penyen yo, bagay sa yo, penyen yo dèfwa ti très avèk gogo, ti kouri, nou konprann? Kounya la, se yon trètman zaboka, lwil kokoye, epi ze m te fè m mete nan cheve a, men li tèlman t ap bat kò l tou, m te oblije pa t ka filme li. Men, next time, yon lòt fwa, m ap fè l. M ap prepare li lè ke m ap mete l nan cheve a pou m montre kòman ke cheve a li ye ansanm avèk pwodui an, ansanm avèk trètman an. Ok. Pati bouda tèt tifi m nan, lè l te piti, li te vrèman manje. Bouda tèt pitit la manje, se tankou se yon sizo yon moun pran epi ou taye bouda tèt lan. Men ti devan yo la te gen cheve. Men akoz de trètman ke mwen fè yo, cheve yo, yo grandi, epi yo grandi a, yo byen bèl. Kòm nou kapab wè la nan videyo an, cheve a li vrèman byen souple. Yo vrèman souple. Si cheve timoun nan rèd, ou wè l mal, lè ke w ap rale cheve a, ou wè l ap kenbe peny lan, ebyen, li mande pou fè ti trètman pou cheve timoun nan kapab rete bèl. Nou konprann? Paske mwen menm, si lè ke m t ap leve timoun, mwen te konn trètman sa yo, oubyen moun ki t ap okipe m nan te konn trètman sa yo. Oh, cheve m t ap vrèman bèl. Nou konprann? Tou de timoun mwen yo, m fè cheve yo byen bèl, avèk bon jan ti trètman natirèl. Trètman sa yo, se pa trètman k pral afekte timoun nan. Li p ap fè l anyen. Nou konnen se pa pèmanant li ye, se yon pwodui natirèl. Imajine w, zaboka. Nou wè bouda tèt lan? Bouda tèt lan kounya pa gen afè manje ankò. Zaboka, ze, lwil kokoye. La, pa gen okenn pwoblèm pou ke ou ta gen, pou l ta fè timoun nan yon bagay. Lè ke m fin mete zaboka a, mwen lave l, mwen mete rens ladan cheve a, m toujou al lave li, epi apre sa, m mete yon sèvyèt ladan l. M pase sèvyèt lan, epi apre sa, kounya m ap mete lotion sa a, yon krèm timoun, yon krèm pou cheve, epi mwen melanje li avèk bon lwil maskreti ayisyen an. Bon jan lwil maskreti an. M konnen anpil nan nou la, nou konnen lwil maskreti. Timoun mwen yo, se avèk lwil maskreti m penyen yo depi ke yo te tou piti. Pou jiska prezan, mwen still itilize lwil maskreti, men tankou krèm sa nou wè m ap mete nan pla men m nan la, li santi bon. Depi ke ou melanje l avèk lwil maskreti a, lwil maskreti a pa parèt ankò nan cheve timoun nan. Nou konprann? Li vin pa parèt nan cheve a, epi gen jèl tou, lè ke w ap penyen timoun nan. Gen jèl pou timoun ou met nan cheve, li pa fè cheve l anyen, cheve a byen bèl. Nou konprann? Cheve a byen bèl, byen soup, epi l p ap manje li. La se krèm nan avèk lwil maskreti a m ap mete ladan l la. Si ke nou ta gen yon timoun, cheve li ta rèd, nou kapab fè menm ti bagay lan pou li, menm trètman sa ke mwen eksplike la. M ap gentan vin avèk plis eksplikasyon wi, paske m ap gen pou mwa rive la, epi m ap refè menm trètman sa, epi pou m fè videyo a pou m montre nou kòman ke m ap mete trètman an nan cheve li. Ok. Si ke nou ta gen nenpòt kesyon, ekri m anba videyo an. Sa se premyè pitit fi mwen. Keyla. Li rele Keyla, non li. Demwazèl sa, li renmen lè tèt li bèl. La nou kapab wè dòmi gentan ap pran ni. Li pa renmen pou tèt li lèd menm. Li pa pè peny. Nou wè jan cheve a bèl? Cheve a byen bèl, byen klere, parèt curly tou. Ni mwen, ni papa l, nou toulède gen cheve.